est le but de cette rencontre? Kòman sa, quel est le but de cette rencontre? Tu as bien entendu. Lè m te mennen w nan restoran, w te mande m quel est le but de cette rencontre? Sa w ap di an la m pa konnen l. M grangou, mennen m al manje, m manje. Enben sa se yon lòt bagay tou cheri, la m vin plumen la. Menm jan w te di m w ap mennen m nan restoran, w te ka di w ap mennen m nan otèl tou. Pa fè sa. Ki diferans ki genyen? Ou fin manje, kounya la, nou pral trip? Gon gran diferans. W ap di m sa m vin chèche la, e sa m mande w. Enben sa w vin chèche la cheri, m pa gen pwoblèm. Si se pou w ale lakay ou ka ale, pòt la ouvè. Men antouka, m ta achte 2 pwason pou ou pou 600 dola, w ap kale m li. M ta achte 10 benedikta pou ou a 30 dola, fè 300 dola, fè 900 dola antou, w ap kale m li. M te peye 50 dola moto pou ou, fè 950 dola. M te voye 50 dola kat pou ou ankò, fè 1000 dola. Tande, sa w ap resite devan m lan, yon leson? Lajan m pou kale? Gade w kou. M fin manje lajan m epi kounya la w bezwen ale? Pa rele nan tèt mwen. Sa e bagay ki gade w pa konnen. Pòt la ouvè. Degaje w kale m lajan m sèm. Epi w mèt ale. Sa m ta fè? Bon m bay kòb la pou m. Pa bay ki gade w. Epi w apati de jodi a lè w wè m nan lari pa rele m. Pa bay ki gade w. Fin manje lajan m epi w ap vin ranje kò m pase pwa m.